E mwen te bezwen maryaj. Tande, kote w pa bagay. Se pa gason pou mwen te fè maryaj. Wi, ou konnen w renmen m, men se mwen pou tann mande w maryaj. E nou ki bay konsèy la. Nou ki bay konsèy la, sa pa fè madanm. Silvouplè, demachiche nou. Pa pale avè zanmi m nan konsa. Wi, wi, wi. Pa pale avè l. Ou pa sipriye nèg la konsa. Ey, gade, gade, leve si sou fè grimas atè a la mwen. Konn fè grimas. Pa pale avè zanmi m nan konsa. Pa pale avè l konsa. Men ou te bay konsèy la. Men ou te bay konsèy la. Se sa nou te pase sa pa bon, men aprè a la men bon. Kè n ap pale la, mesye? Aprè, nou ap kriye la, nan telefòn. M pa pran manti, m pa pran manti. Ou gen pou regrèt nan vi w, bro. Se sa m di w la, w ap regrèt. W ap gade yon pwòp zanmi w k ap pran w. Kote bagay sa konn fèt? Kote bagay sa konn fèt? Mwen menm premye fwa m wè yon bagay konsa wi mwen. Mwen menm depi m konnen m timoun jiska kounya m poko janm wè fi vin fè makak, depi pran bag, sa poko janm fèt. Gade, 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 gade. Bon sa k pase madanm? Bon sa k pase madanm? Silvouplè demachiche nou. Pa pale avè zanmi m nan konsa. Wi, wi, wi. Kiyès? Kiyès? Kijan w ye cheri? Frè m pitit. Wi m konnen, ou konnen pitit, sa ki pase a vrèman ban m pwoblèm. Pitit, ou pa dwe lage kò w konsa, lavi a pa fini l fini. E e pa yon sèl nèg la ki genyen. Gen plizyè nèg nan lari a. Wi se vre pa gen plizyè nèg, gen plizyè nèg nan lari a men pa m nan pou tout moman, pou tout bèl moman nou pase ansanm, m pa t janm panse ke l t ap fè m sa non. Ann al chita pou n fè yon pale. Ou konnen pitit, sa misye fè m nan, li reponn mwen jis anndan kè m wi. Imajine w yon moun konsa, ou gen tout konfyans nan li epi li refize w, e sesi devan tout zanmi l, devan tout zanmi l. Leve, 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 tande, kote w bare bagay sa? Kote w bare bagay? E pa gason konn mwen te fin marye a? Ou wè sa misye fè m nan? M pap janm renmen ankò e menm si m tap renmen m pap janm damou, m pap janm damou. M pa janm imajine yon bagay konsa, refiz wi. Kouraj pitit, lavi a konsa l ye, yon lè pou souri, yon lè pou kriye. Kòm e pase m tap pase pou m te ka, m te pase pou m te ka wè kòman w ye men pa bay tèt ou pwoblèm, leve bay bouda w 3 tap, leve kanpe, e sa m ta di w. Mèsi sèm, mèsi pou konsèy ou yo, mèsi cheri paske w vin wè m. Nou konnen pou sa nou zanmi, apre zanmi pa gen lòt ankò, si w pat zanmi ansanm avè m m pa tap ka vin wè w, m pa tap konn pwoblèm ou, anyen pa gen pwoblèm, m ale. Pa fatige kò w non. Bye bye. Bon, bon, al mete w deyò. Ok cheri. Bonswa. Ki mirak ou pase la a? Ou wè sa zanmi w lan fè m? Humm. Bon, m te pase wè w lakay ou paske, bon, franchman sa k te pase a pa t fè m plezi tou. Ou konnen pafwa, moun ke w renmen anpil la, bon, se li k toujou prè pou l fè w nenpòt bagay, bagay ke w pa t panse. E sa pa t fè m plezi. Mwen se pou plis pou sa m pase kote w, pou jis pou m di w pa dekouraje. Petèt se pa li menm ki te moun pa w la. M kwè kanmenm moun pa w la, li ka la ou pa janm konnen. E m swete pou w ta rekonfòte w, pou w pa panse a bagay sa yo. Sa w di a e sa vre wi men lanmou mechan. Imajine w li refize m wi. Devan ou menm, devan lòt, devan lòt ankò. So, m ka konprann paske ou konn sa k rive w la se yon egzanp li ye pou ou. Se yon egzanp li ye pou ou e sèl sa m ka di w ankò kòm pi gwo konsèy ke m ka ba ou, eseye plase tèt ou. Kanmenm w ap jwenn moun pa w la. M p ap renmen ankò mwen menm. Non pa fè sa. Pa fè sa. Ou pa janm konnen, bon. M pap di, m pap di yon bagay ki ta va egzajere men ou pa janm konnen moun pa w la li la deja. Li ka pale avè w ou pa janm konnen. Sèl sa m ka di w, mwen kontan wè w, m ta swete w rekonfòte w. Se te yon plezi. Mwen.